M voye Dubenski li pa janm tounen non. Epi se lòt bagay la l regle non. Pandan l pa la l pa janm vini an m pral fè yon ti mache mwen m pap kite l wè m non. Epi m sispèk l ap rankontre avè m, m ap kache. Mesye, Dubenski fè m bliye m pa sonje. Pou l pa sonje se mwen ki te fè l mannèv sa a. Ou konn sa m ap fè. Mesye m ap pran yon egzanp ansanm avè l. M ap mande si l te nan plas tèl moun. Yon moun ta fè l yon aksyon konsa, kisa l t ap fè? M pral wè kisa l ap di m. Si l di m yon bagay ki mal, m p ap ba w manti non, m ap kite kay la. M ap tann lè l pa la epi m wè ke sove m kite kay la paske m p ap kite se li menm ki mete m deyò, sa pral parèt pi lèd pou mwen. Oubyen tou m gen dwa vanje de tout sa m te fè l wi, paske m te vrèman fè l wont, m te blaze l anpil. Shit man, yo genlè fèmen. Jan m panse m ap vin fè kòb sa la mesye. Oh! Yo fèmen. Kyèt. Sen, gade ti sabi bobo. Solèy la cho, se pa ti sabi bobo sa la. Solèy la ap fin avè m nèt wi. Bon, kounye a la, rezilta m ap tann la. Bagay m konnen. Se, m al kay ougan sa mesye. Dyab manke manje m wi. Se. Dyab manke manje m wi. Se. Se, Bondye t mete m deyò. Kounye a la m ap tann rezilta m. E pou yo rele m pou yo di m misye ap mache a bokse nan lari Brezil. M ap tann rezilta m kounye a. Ay, tann rezilta m frè m, m poze m la. Rezilta m m ap tann la. Se bay moun yo la, donk ta sanble tounen pou m ta retounen la. Kòm jodi lendi, m a retounen demen madi kanmenm. Kòm m vin la m pa wè yo, m pral mete sa yo lakay la, m ap chache mete sou yo toujou pou m ka fè yo plis. Baz, m ba l silvouplè men. Mwen menm? Yeah. Baz, m kwè m te wè w yon kote men. Se pa vre men. M chanje, m kwè m te wè w yon lè avèk, ou te vin fè yon travay avèk patnè w la menm. Lè sa m te di konsa, ou te di konsa ou pa t ap fè travay sa, ou travay sa twò di, ou pa t ap fè travay sa. Kounye a e sa w ap vann menm? Ah baz, ou jwenn bon travay pou fè menn. Kounya e sa w ap fè menn? Kounya konbyen kòb w ap fè nan sa menn? Sa w pa fè, ou pa fè 2 riyal nan sa. M ap fout ou kout bay la, ban m nan kout bay. Èske w rekonèt mwen menm? Kote w te wè m sa? M te wè w baz, yon lè ou te vin dèyè travay nan menm baz. Yon jou nan travay mache w ap fè nenpòt 3000 riyal, 4000 riyal, kounya e sa w vin ap pran w ap fè 2 riyal, 3 riyal menn. Non monchè, gen de bagay ou fò pa fè. Kèt! Gad jan ide m frape sou fanfen. Kèt! Bon, èske m ba misye kòb sa? A! M pa fout misye, m pa fout misye yon goud. La nèg la, direksyon nèg la ban mwen, nèg la mande, m pa fout misye yon goud la. A, m pa fout misye yon goud. M te vin dèyè travay nan men w, m pa t travay. Kounye a w wè m la, poutèt sa w kanpe m pou w ap di m te vin dèyè travay sesi se lòt bò. Wi menn, paske sa pa fè sans menn. Gade sa kounye a w vann baz. Tèt misye non. Monchè, m ap fè yon bagay pou w tande baz. Kisa w pral fè mwen? M ap fè yon bagay pou ou, pa gen pwoblèm menn. Ou konnen. Se yon dola. Se yon kòb m al bay vakabon an ye. Monchè, ou genlè fou vre baz. Paske m pa kwè ou ta jwenn travay masou pou fè kounye a e sa w pran pou w ap vann, konbyen kòb ou ka fè nan sa menn? Kote kòb ou pral jwenn pou voye bay fanmi w baz? Sa pa konsène w baz. Monchè. M ka pa ka voye kòb bay fanmi m, men kite m fè kòb pou m jere tèt mwen, pou m manje, pou m bwè mwen menm. Baz, ou kwè m si m gen kòb sou mwen la, m te bay misye. Bon, gade m wè si m pa gen yon moun sou mwen la. M ta bay misye yon kòb. W ap pran men? Bon mwen baz. Wouch, mesye, se la pou m ta vin fè ti detant mwen vre wi. Sa fè lontan m pa vin la non. Mesye, mèsi anpil wi man. Li pa gen pwoblèm non baz. Men m ta swete pou w ta sòti tèt ou nan sa w ye a menn. Ou tande sa m di w la baz? E nan travay ou ye w fè kòb sa menn? Oh! Monchè patnè m ye kite m pale avè w menn. Monchè se vre sa m gen nenpòt 5 a 4 jou la depi l nan men m ap chache vann li m pa ka vann li non menn. Monchè baz ou mèt jete bagay sa yo menn. Bon m ba w lòt monnen ankò menn pou w ka jete bagay sa yo. Ou mèt jete bagay sa yo baz. Paske nan lavi moun di ou sipoze fè pou moun baz. Ou wè sa m di w la? Ou mèt jete yo. Chè, mèsi anpil wi menn. Ye pa danje. Akoz de maladi an, sa fè m pa vini. Men la, m kontan wè la anpil wi, la vrèman bèl kounye a. Oh, mèsi Jezi, maladi a ale. Chè, kòm ou di m jete l, ou ban m kòb la menn, pou m ta menm. Sa m ap manje la m ka voye bay fanmi m, anpil respè menn. Pa gen pwoblèm non baz. N ap pale. Ok, respè menn. Pote w byen menn. Yeah, pa gen danje baz. Ok. Kyèt menn, misye genlè fè kèk mal Ayiti wi menn. Paske m pa kwè misye, jèn gason kwè misye konsa menn. Nèg la jwenn travay sa pou l fè menn, nèg la pa fè l kounya gade ti pwoblèm nèg la pran l ap fè menn. Chè! Wè bagay yo. Misye genlè fou wi menn. Chè! Oh cheri, kwè lakay m pito, kote w pral la? Pou dat sa m voye w pat janm vini, m pran lari pou mwen. Ah cheri, ou voye m, ou konnen lakay fòk mwen vin lakay kanmenm. Men ou fè twòp tan deyò. Ah cheri. Gade zen mesye, mesye sa ou fou? Ou wè moun chita la, ou pa menm parèt pou menm salye moun men ou vin kole moun do ou chita la, esplike m. E pou ta yon lòt fanm ou tap pale la, e pa vre? Ah cheri, ki lòt fanm sa? Ah baby. Granm maten sa ki tap fèm fè jalou. Ah cheri. Men cheri sa yon plas piblik li ye, poukisa tout bagay sa yo? M kontan w di sa son plas piblik. Wi sa son plas piblik. Regle depi la 1 2 3 4 se kote m nan w chwazi vin chita ou sipoze salye m dabò. Men cheri m chita yon kote t fè m plezi. Men poukisa w pa t ouvè djòl ou pou te salye m? E salye a t ba w pwoblèm? Salut, salut demwazèl, kòman w ye? Sa pa enterese m ankò non. Paske depi w, ban m di w yon bagay. Wè m ap ba w sa kòm leson. Wè, depi se yon kote w ye, w ap antre, ou sipoze salye moun. Ou sipoze bay moun salitasyon an. E pa kounye a w ap vin di m salut. Demwazèl dakò, m admèt a erè a. Kòman w ye? M anfòm. Ok, tout bagay anfòm pou ou? Gras a Dye. Ok, m panse w ap padone m paske m jis fè erè a, m panse w ap jis padone m pou sa. Ebyen ok, m ta swete w pa fè erè sa paske depi w rive yon kote premye sa pou w sonje se salitasyon. Ok. Ah cheri, ki afè lòt fanm sa w ap di la cheri? N al lakay. Pran m ap pran w. N ale ti manmi. Men kenbe a fò cheri. Ok mèsi. Pa kòman. Finalman se nan zòn nan w abite demwazèl? Wi nan zòn nan m abite. Ok mwen m se Edens. Marose. Ok anchante. Silvouplè m ka gen nimewo telefòn ou pou m jis pataje kenbe paske m abite nan zòn konsa. Ah bon? Hey! Bon m di w, bon te konnen w te bezwen nimewo telefòn mwen, epi w vin la, premye, premye sa pou te fè salye pou te salye m ou pa t salye m, epi w bezwen. Yo baz, sa k gen menm? Poze menm. Poze menm. Sa k ap fèt yo? Sa k fè w konsa menm? Kòman menm? E pa depi lè ou te vin de travay la avèk patnè w la menm ou pa janm ban m bri menm? Monchè baz, e pa fòt mwen non menn. Pwoblèm tan wi menn, ou konnen aktivite travay la menn nèg pa gen tan menn. E sa k fè m pa ba w bri wi menn. Sa k ap fèt? Ah monchè menn bagay. Se nimewo telefòn mwen. Wi cheri, m te jis mande w eskiz deja, m panse w padone m pase parapò m M te fè erè a, m panse ou padone m. Dezole mesye, m pap ka ba w nimewo telefòn mwen. Mwen ki rezon cheri. Mwen jis vle nimewo telefòn ou pou n pataje ide, pou n jis yon zanmi, m jis vle zanmi w pou n pataje ide paske m admèt gade yon erè m fè la ou jis fè m wè yon limyè, sa m fè a pa t bon. M jis vle rekonpanse w sa, m jis vle zanmi w. Bon m di w, premyèman mwen gen mari, dezyèmman mari m jalou, ou kwè m pap ka ba w nimewo m? Cheri, mari pa gen revwa a sa, yon zanmi ou pa gen zanmi mari, yon zanmi mari ou pa gen revwa a sa cheri. Mezanmi, lè w di m konsa mari m pa gen revwa a sa, sa se ou ki te achte l pou mwen? Wi, e pa fòseman e mwen ki te pou achte l, pa gen lòt zanmi, èske lòt zanmi w ki achte l pou ou pou l pa Sa ka rive, men w pa bezwen antre nan koze mwen avèk lòt zanmi m gen nimewo telefòn mwen. Jis dezole mesye m pap ka ba w nimewo telefòn mwen epi se tou. Men ou jis wè m, ou gen pwoblèm avè m paske ou jis wè m premye fwa m wè w e ou vrèman bèl, sa fè m plezi. Yon bèl moun tankou w. M jis m pa wè pou ki rezon ou oblije ap voye m anlè konsa, ou pa m vle zanmi w. M pa konnen w, wè ka di m gen pwoblèm ansanm avè w. Vrèman m ka gen pwoblèm avè w paske w pa salye m, ou jis mande m padon. Men m pa wè pou ki rezon m al gen pwoblèm ansanm avè w mesye. Ban m di w yon bagay, ki, ou wè mwen di yon ti pawòl ki pi senp. Ou wè se mwen ou wè la ki fè w ap ranse tout ranse w konsa la, vo mye m ale m kite la pou w tande. Poukisa se konsa w fè l di m ale? Ay! Mawouz. Poukisa mawouz? Kèt mesye! A monchè menn, bagay yo pa konsa non menn. E pa fòt mwen zanmi monchè, e pwoblèm tan wi menn ki fè m pa pale. Paske lè nèg gen patnè menn, patnè pa konsa menn, paske depi lè pou yo bo patnè a menn, depi la menn nou pa janm bon pou ankò menn. Monchè e pa fòt mwen. Telefòn menn. E pa fòt mwen zanmi. Monchè e pa fòt mwen zanmi menn. E pa fòt mwen ki fè m pa pale a menn. Pwoblèm tan yo menn. Bagay yo pa konsa non menn. M panse w ka konprann sa zanmi. Zanmi pa konsa menn. Yo pa pou di sa. Patnè menn ou te vin dè travay ansanm avèl la menn. Sot wè misye la talè a menn, yon pakèt pwoblèm nan men misye menn, m pa konn sa misye pral fè avèl, si se pou vann menn. Monchè, jan w wè misye a baz. Misye, m kwaze l plizyè fwa avèk byè nan men l, l ap ranmase po byè nan fatra menn, mande sa l pral fè avè l, m pa konnen menn. Monchè, m bay misye vag paske m te wè m te fè tout mwayen posib menn, m te ede l chèche travay pou misye, malgre nou jwenn travay la, misye di non, se pa jan de travay sa yo l bezwen, ou konprann? Monchè, m pa konn se move moun move site menn. Monchè menn, jwe misye 300 real menn, wè sa m di w la menn, pou jan m wè misye menn, m wè misye yon po byè nan men l menn ap mache san site menn, wè sa m di w la menn. E vre menn, monchè, mèsi anpil wi menn, paske mwen menm m konnen tout bagay yo sou kont mwen menn. Wi menn, ti kòb la w bay misye a menn, paske tout bagay sou kont mwen menn, tout bil pou m peye menn, ou konprann, ti kòb sa m panse l ap byen itil li, li kapab voye l bay fanmi l, ou konprann. Ay, misye se yon vakabon li ye. Tcheke travay pou misye, ou te wè tout bagay, misye di se pa jan de travay sa yo l bezwen menn. Men fò rale zòrèy misye menn. Enben ok patnè m, n ap pale menn. Enben pa gen pwoblèm non zanmi m. Fò menn, yo, misye te pou bon bri papa. Non, m ap ba w bri menn, ou mèt tèt frèt wi menn. Yeah. Oto byen. Yeah. Bon. An yo bay misye kòb menn. Lè m rive menn, fò m al pran kòb sa nan men misye menn. Sitou lè m sot travay la, m jwenn misye kite dlo yo ouvri anndan, ap gaspiye dlo yo. M al pran kòb sa nan men misye menn. M tcheke travay pou nèg la, pa vle travay menn. Bonswa bèl timoun. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen wi, ou menm? Anfòm. Ou ka avanse m pale silvouplè? Anfèt, isi w abite? Wi. Ou fèk vin isi a? Wi. Kote w pral la a? Bon, m ap fè ti mache. M ka akonpanye w? Sa p ap deranje w?